chante anpil tout jounen m, m pa ka anpeche m. E m ekri anpil tou, m vrèman ekri anpil. Tafaina Eveny Rose Saint Louis, ke tout moun konnen sou non Tafa Mi Solèy, fèt yon 17 mas 1998 Fò Jak nan komin Kenskòf. Chantèz, dizayè, pent, ekriven. Se yon jèn atis boure ak anpil talan. Li t ap esplike nou kòman li fè antre nan mizik. Mwen fè mizik paske a la baz se te toujou rèv la sa. Donk kèlke pa mwen te toujou konnen ke mwen anvi chantèz, mwen anvi fè mizik e o debi, byen si, m pa t panse m ta prale nan tout direksyon sa, mwen nan direksyon ke mwen ye jodi a avèk mizik mwen paske mwen te legliz, donk mwen te nan yon mizik ki plito gospel pa rapò avèk koral ke m te ladan, gwoup timoun ke m te leve ladan, epi aprè mwen vin pran de lòt direksyon avèk mizik mwen. Pran chimen sa a pa t fasil pou li, paske paran l pa t dakò pou l t al chante pou monden. Men ofinal, yo te oblije kite atis la swiv rèv li. Chak chwa ou fè, li genyen de bagay ki mache avèk li, li charye yon pakèt lòt chwa dèyè li tou. Donk mwen chwazi fè mizik e sa anjandre yon pakèt lòt bagay, de konfli, sitou o depa, bon pou kounya sa va, men se te sitou de konfli pa rapò avèk ki tip de mizik ke m te sipoze fè. Paske a la baz, pa gen okenn paran ki pran anviwon 20 tan avèk yon timoun ap enkilke de valè ki plito eklezyastik epi pou yo wè yon bon maten timoun sa li deside li pral fè yon lòt bagay ki pa gen okenn rapò avèk sa l te aprann li an. Donk se pa t fasil, men avèk le tan, fanmi m an patikilye vin kòmanse renmen nouvèl fason ke m ap fè mizik lan paske m pa pral di ke yo pa t janm sipòte m, ce serait faux. Yo te toujou renmen ke m chante, sof ke yo pa t panse ke m ta pral chante, dizon, deyò a, entre guillemets, jan yo di l la. Tafa Mi Solèy pa sèlman yon atis ki fè mizik. Lè l pa ekri sa l resanti, li mete yo sou mòso twèl e pwodui bèl tablo. Mwen kòmanse fè penti, se si ke m te gen anviwon 14 an, paske se te yon sòt de sant ki te louvri bò lakay mwen, e Nèrèt Petyonvil, epi alepòk se te ane ki t ap swiv 12 janvye, epi sant sa te louvri avèk yon skiltè e pent ki rele Tebo, ki te vle fè de travay avèk timoun, ki te youn nan fason ke li menm li te mete, li te vrèman eseye sipòte timoun ki te sitou gen de twomatis, epi te genyen de lòt timoun tankou mwen, tout timoun sou katye a avèk le tan te vin enterese, e m se youn nan timoun ki petèt rete avèk penti nan. Mwen vin rete nan penti sitou paske m te, non sèlman m renmen sa, men se te vrèman paske gen, m jwenn yon fason pou mwen eksprime de lòt bagay, li yon pastan, li yon bagay ki pèmèt ke mwen konbat, ann di, anksyete. Gen de moman vrèman se penti ke mwen leve m al fè. Atis la kontinye ap enpresyone nou. Fwa sa a, l ap montre nou talan li genyen kòm dizayè, malgre okòmansman li pa t janm renmen kouti. A la baz, m pa t janm renmen kouti. Poukisa m pa t janm renmen? Se pa paske an swa kouti pa t enterese m, men dizon ke a lekòl nou te gen de pwofesè ki pa t si, te pa t ban m anvi renmen kouti la. M te pou di w, m te vrèman youn nan elèv ki pa t janm fini ti devwa kouti l yo an segond, vwala. Epi lè m vin nan reto, pa kont, mwen menm avèk meyè zanmi mwen yo, nou deside n ap ale achte de mayo ki senp, de kòsaj ki senp, epi m te kòmanse mete penti sou yo. Se la alabaz mwen kòmanse avèk afè rad. E lè m vin fini lekòl, m te sipoze lojikman pati pou m ale etidye, e lè sa pa mache, mwen te deside kouti, fò m ale, epi m te mande yon zanmi m pran de enfòmasyon sou yon lekòl kouti pou mwen, epi se konsa mwen desann Anne Marie Desvarieux, m enskri, epi vwala. Mwatye Solèy la te chofe ane 2021 an avèk EP li ki te sòti ki rele Reponn. L ap di nou kòman sa te ye e pwofite di nou sa l pote nan dyakout li pou 2022 a. Jiska dat, mwen jwenn vrèman de bon feedback pa rapò avèk EP a. Genyen yon travay ke mwen avèk staff management mwen nou fè, ki se travay ki te depann de nou an. Nou travay sou EP a, nou deside sou ki kalite mizik nou vle ofri, nou fè yon bèl pwopozisyon a moun yo. E lòt pati travay la, moun yo fè l, yo pran pwojè a a kè, yo pataje l, yo kòmante l, e yo vin fè ke m gen yon nouvo piblik paske genyen yon latriye moun ki vin dekouvri yon lòt Tafa tou, ki vin dekouvri yon Tafa pou kont li, avèk pwòp kapasite l ki vin gen de bagay nan men yo, de matyè, de bagaj pou yo kapab fè de analiz kote se pa vrèman swa avèk yon feat, etsetera, men se vrèman Tafa nan tout li menm, nan tout dimansyon li, ki sa li plizoumwen ka ofri. Pou ane 2022 a, genyen, m panse se yon ane ki pwomèt, m panse ane sa m ap travay avèk, m ap fè de kolaborasyon sitou, e m ap gade nan ki mwayen tou mwen kapab kòmanse fè de plan pou sa k ap vini, swa albòm, etsetera. Men se sitou pa pou kounye a kanmenm, se pa kounye a l ap soti, je veux dire. Sinon, e genyen konsè mwen ke m ap gen pou m fè ane sa tou, e mwen espere ke tout bagay oke, sitou nan peyi Dayiti, pou l kapab pase jan li ye nan tèt mwen an. Jeanty Augustin Junior.